Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a minyati la avèk tit la nou deja wè de ki videyo ke m pral pale. Jodi a m pral pale de mak nwa sa yo ki se yon danje, ok? Ki se yon danje. Jis avan ke nou antre nan videyo a, pa bliye like videyo a, kòmante videyo a, e si w poko abòne, kisa w ap tann? Pa bliye abòne avèk chanèl la. Yes, nou pral pale de videyo sa, atansyon, atansyon mes amours, mak nwa sa yo se yon siy danje ke yo ye, se pa krèm pou nou pase sou yo pou nou ap douko yo, men se yon siy danje ke yo ye. Kite m eksplike w nan videyo a. Rete byen, prete atansyon pou nou kapab wè kisa ki pase, kisa ki pwovoke mak nwa sa yo. Ok, nou souvan wè moun ki gen mak nwa sa yo bò kou yo oubyen anba bra yo ak kèk lòt kote ki genyen pli nan kò a. Men, anpil fwa, nou konn inyore sa pou n di se swa moun lan li menm li manke benyen oubyen li pa foubi kò l e genyen anpil moun tou otomatikman yo wè yon moun konsa premye sa ki monte nan tèt yo, yo di moun sa li menm se douko ke li ap douko, se po e se koulè moun sa li menm li ap chanje. Epi anpil fwa se pa sa. Li ka gon ti pousantaj minim se sa, men li pa t ap parèt nwa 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 konsa, ok? Ebyen, jodi a, mes amours, mwen vini pou n kapab pote yon eklèsisman sou sa pou nou, kisa pou nou fè. Non, se pa douko ke moun nan li menm li ap douko ki fè kò li menm konsa. Plak nwa sa, ki, kòman li rele? Plak nwa sa li rele acanthosis nigricans. Acanthosis nigricans. Se yon maladi nan po ke li menm li ye. Maladi sa, li parèt pi souvan lakay moun ki gwo yo, moun ki obèz yo, ok? E obèz oubyen twò gwo. E li anonse ke moun sa li menm dyabetik oubyen li pwal dyabetik. Souvan fwa lè li parèt nan kou moun nan nou wè kou a li menm li twò, li nwa, sa li menm li anonse w ke ou dyabèt, ou fè dyabèt, ou fè maladi sik, oubyen ou pral fè l, ok? Se pa douko pou n douko, se al chèche solisyon pou li. E anpil fwa tou, se kapab yon alèt pou di w moun lan li menm li genyen oubyen kòmanse devlope nan yon kan, e moun nan li menm li kòmanse devlope yon kansè nan youn nan ògàn ki anndan l yo, swa nan lestomak li oubyen nan fwa li. Sa m bay nou 2 tip toujou, swa ke moun nan li menm li gen maladi sik oubyen moun nan li menm li pral devlope yon kansè. Gen anpil fwa tou nou kapab remake moun nan gen moun genyen yo, nou rive diskrimine yo sou pretèks moun nan li menm li ap douko. Ebyen se benyen oubyen nou di moun nan se benyen li manke benyen. Non, se pa vre ditou, ditou. Jan m sot di nou an, se sa ke li menm li ye, swa moun nan li menm li pwal atake maladi sik. Nou plis souvan wè l moun nan moun ki gwo, ok? Si moun nan gwo, nou ka plis souvan wè l, swa moun nan li menm li pral fè maladi sik oubyen moun nan li menm li genyen maladi sik la. Èske m klè jiska prezan? Oubyen moun nan li menm li pral gen yon kansè, li gen yon ògàn anndan l ki ap devlope, swa nan lestomak li oubyen nan fwa li, ke moun sa li menm li pral fè swa kansè d'estomac oubyen kansè du foie. Jiska prezan, m panse ke m ap byen pase e nou retni tout bagay yo. Se tout sa ke m te pote pou nou, ti eklèsisman sa ke m te pote pou nou. Anpil fwa, se pa douko moun nan ap douko vrèman, ki fè ni anba bra l, ni kou l li nwa. Men trè okontrè, anpil fwa se malad moun nan li menm li malad, se al wè medsen. E li gen yon lòt bagay ke nou pa di osi, anpil fwa, lè moun nan li menm li ansent, nou kapab wè osi kou moun nan li nwa osi, ok? Anpil fwa lè fi a li ansent, kò li nwa, men lè li fin akouche aprè yon 2 3 mwa, nou ap wè li disparèt. Men ki diferan avèk moun ki gen sik oubyen ki pral fè sik, li diferan de sa. Ok, m espere ke nou konprann videyo a. Please, pataje videyo a pou mwen. Pa bliye kòmante, like. Epi, nou ap wè nan lòt videyo. Bye!.